anpil k ap pale mal de ou? Nan legliz ou, nan fanmi w, nan lekòl ou, nan fakilte w, nan travay ou patikilyèman, nan gwoup zanmi? Si w genyen, ou pral renmen videyo sa. Ou prè? Rete ansanm avèk mwen. Ki enpòtans ou bay ak sa moun ap di de ou? Ki enpòtans ou bay avèk moun k ap pale w mal? M pral ba w yon ti istwa byen rapid petèt ou ka tande deja. Gen yon vyeya k ap mache avèk yon timoun, li mete timoun nan sou cheval la. Lè l rive nan yon vilaj, gen yon gwoup moun ki wè vyeya la ap pase avèk timoun nan sou cheval la, yo kòmanse kritike l. Yo di poukisa misye pa t monte cheval la tou? Kòman misye fè enbesil konsa? Yon lòt fwa ankò, menm vyeya sa ap pase nan menm zòn nan. Men sèt fwa si, ni li menm, ni timoun nan, yo toulè de sou cheval la. Menm gwoup moun sa yo tonbe kritike mesye a pou di, Mesye o, gad eta cheval la, gad jan cheval la ap vyeyi, li gen kè pou l monte cheval la ak timoun nan. Yon lòt fwa ankò, menm mesye sa ankò avèk timoun nan, sèt fwa si yo toulè de ap pase nan espas la, yo toulè de ap pase a pye, epi y ap mennen cheval la. Menm gwoup moun sa yo, yo vin yo di, O, gad yon nèg enbesil! Olye li mete timoun nan sou cheval la, li prefere fè timoun nan ap mache a pye. Kisa w aprann de sa m di a? Kèlkeswa sa w fè, kèlkeswa sa w di, kèlkeswa jan w konpòte w, kèlkeswa jan w ye, w ap toujou jwenn yon moun k ap pale mal de ou. W ap toujou jwenn yon moun ki p ap renmen jan cheve w ye. W ap toujou jwenn yon moun ki p ap renmen jan w abiye, ki pafen w met sou ou. W ap toujou jwenn bagay sa yo. E pwoblèm ki konn vini avèk jan de atitid sa yo, lòt moun ap pale mal de ou, se yon bagay ki rele estime de soi. Èske w konn wè pafwa gen anpil moun, lè y ap pale mal de yo, y al nan yon ti kwen y al kriye? Poukisa? Se paske yo manke estime de soi. Sa moun nan di de yo a, li afekte yo o pwen ou pou moun nan santi l li demotive, li santi l dekouraje, menm pafwa gen moun ki menm al tiye tèt yo menm. Kounye a m vin di w jodi a, sa pou mete nan lespri w, nan may ou, sa moun ap di de ou, se pa pwoblèm pa w yo ye. Sa moun ap di de ou, se pwoblèm pa yo. Byen ou mal, se pwoblèm pa yo. Sa pou fè kounye a, se chèche aprann genyen estime de soi. Lè moun nan l ap mache pale avèk tout moun, l ap atake w, lè konsa ou menm, ou kanpe dwat pou fè fas avèk kèlkeswa pawòl negatif ou tande yo di de ou, pou sa li menm li pa afekte w mantalman, pou l pa bese estime de soi w. Kounya la a, w ap vin konprann ke sa k enpòtan, se pa sa moun nan ap di de ou, se sa ou menm w ap di de tèt ou. Lè w gade w nan yon miwa, kisa w kanpe w di de tèt ou? On ti pòv ou ye? On moun ki dezole? Oubyen se yon moun ki gen fòs pou l fè fas avèk kèlkeswa sitiyasyon an? Gade w, fè egzèsis sa. Gade w nan yon miwa pou wè kiyès mwen ye. Ou dwe pale byen de tèt ou. Ou dwe ou menm felisite tèt ou. Ou dwe ou menm ap bay tèt ou de bèl pawòl. Paske menm Bib la di sa. Sa w wè k ap soti nan bouch ou, li soti nan kè w. Se de menm, si w wè yon moun ap pale mal de ou, konnen se nan kè l sa soti. Si w wè yon moun ap pale mal de ou, konnen ke moun sa se pa yon bon moun li ye. Paske sa l ap di nan bouch li, se sa k sot nan kè l. Kounye a la, kòmanse konprann yon bagay. Si yon moun ap pale mal de ou, se paske w vin yon sijè pou li kounye a. Ou vin popilè. Li pa ka viv san l pa panse ansanm avèk ou. Fò l toujou, fò non w toujou nan bouch li, fò l toujou jwenn yon pawòl pou ou, fò l toujou jwenn yon pawòl l ap di de ou. L ap fè maketin pou ou. Ou menm tou, se pou w aprann padone. E gon bagay pou w evite fè, yon dènye bagay m ap di w avan m fini ak videyo a. Pa fè tèt ou abi sa. Pa kilpabilize tèt ou de erè ke w fè nan vi w. Pa bliye ke se atravè erè ke w fè yo ke w ap aprann plis, w ap konn kòman w ap fè akt ou yo. Sa w ap reyalize yo se apati de erè w yo. Si w te fè yon bagay jodi a ki pa t bon, ou konnen demen si Dye ve, ou pral fè meyè de ou menm. Sa pa ka yon sijè pou moun nan ap pale mal de ou. Aprann depi jodi a pou aprann inyore sa ou tande mal de ou. Aprann depi jodi a pou lè w tande yon bagay mal pou w pa al nan yon ti kwen pou kriye oubyen pou sa mete lespri w nan yon sitiyasyon kote ke ou menm manje ou pa ka manje. Inyore sa moun ap di de ou. Li antre nan zòrèy sa, li soti nan lòt la. Epi w kontinye lavi w. Aprann valorize tèt ou. Bay tèt ou valè. Di de mo pozitif de ou. Di w chak maten w leve w di ou fò, mwen fò, m ka fè sa, wi m ap fè l. E kite yo pale de ou. Si w te renmen videyo a, kite yon like pou nou nan videyo a, kòmante, si w potko abòne a chanèl la, gade, al fè sa kounya. Al fè sa kounya paske w ap ankouraje travay n ap fè a e pataje videyo a pou plis jèn ka wè l, pou plis moun ki manke estime de soi ka konnen ke yo bezwen valorize tèt yo. Mèsi anpil, a yon pwochen videyo.